Se pa paske w ap travay ki fè ou son moun beni. Se pa paske w gon bèl kay ki fè ou son moun beni. Se pa paske w gon viza ki fè ou son moun beni. M konnen gen moun ki rich san yo pa gen yon penny. Poul papa benediksyon an, se lè w nan Jezi. Poul manman benediksyon an, se lè w nan Jezi. Maslo benediksyon an, se lè w gen Jezi. Depi w konn Jezi anndan w fè zizi zizi zizi. Zanmi m, pataje, like, kòmante, abòne. Lè ke w fè sa, w ap ankouraje m pou m pote plis videyo pou ou. Tchaw, m renmen w anpil. Paix de Dieu soit avec vous tous. M te fè yon randevou e efektivman randevou a li rive, pa vre? M sot fè yon gran toune la, m soti Grande Rivière du Nord, m Cap Haïtien, Lenbe epi Saint Michel de l'Atalaye epi m vini. Ebyen lè m sot la m pral Sen Mar dwat. M gen yon kwazad Sen Mar la, kote ke m te gen yon soulèvman sovaj Sen Mar. Soulèvman, lig pastè Sen Mar soulve kont mwen poutèt m te di lè w ap dirije yon moun fò w konn kòman li viv. Epi yo soulve kont mwen, y ap etidye yon plan pou asasine m. Epi pandansetan n ap lapriyè, nou sanse devan Bondye. Yo te fache poutèt m te genyen chak desanm, chak mwa desanm, m gen yon kanpay nan premyè semèn desanm. Ebyen Bondye elaji espas la, kounye a m gen desanm, m gen mas, m gen jiyè. Kounye a e nan jiyè a m pral la, du 22 au 29, m pral etabli Senma nèt, paske n ap mache vè yon viktwa. Tout soulèvman, tout nèg k ap pran kwa, n ap monte sou yo. Siye Jezi de Nazarèt. E gon blan, gon blan Senma, se li ki chèf Senma, yo rele l Tèri. Misye rele m nan yon reyinyon ekstraòdinè. Nan reyinyon an, misye chita avè m, misye di m, monchè m wè pou ki mesye yo kont ou. Se pou levanjil la. Enben, n ap kontinye levanjil la pli laj toujou. N ap fè yon konferans an mas, n ap fè yon konferans an jiyè pou nou kore desanm nan. Sa vle di m gen 3 fwa pou m al Senma. Sa vle di ou pa bare moun. Lè w bare yon moun, gen wout k ap kreye pou li. M ta renmen ou menm nan sajès ou, fè mwayen pou pa janm bare moun nan vi. Fè kwa sou bouch ou pou pa janm bare moun, anpeche. Si se nan men w kle a ye a, pote l ba li. Pa kanpe nan wout moun kòm wòch. Paske Bondye pa gon bèl lè a wòch. Lè m di wòch, m di anpechman, m di baryè, m di kontraryete. Bondye gen 3 fason l trete wòch. Yon moun kanpe an baryè, an kontraryete, premye fason Bondye trete wòch la, li kilbite l, epi l fè l al pi lwen. Dezyèm fason l fè, l eklate wòch la, l fè l fè gravye pou yo mache sou li. Twazyèm fason l trete wòch la, li fè tè a ouvè gòj li, vale wòch la. M ta renmen ou pa janm bare moun, fè kwa sou bouch ou. Si se ou menm ki gen yon grenn mo pou di, di l pou li, pou l ale kote l pou ale a. Pa bare moun. Ebyen maten an nou vini, nou te konnen ke le mwa de jiyè se te yon mwa total pou la fami. Nou te panse ak sa, nou gen yon tèks devan nou la. Se nan Jenèz chapitre 2, du verset 18 jusqu'au verset 25. Genèse chapitre 2, du verset 18 jusqu'au verset 25. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. L'Éternel Dieu forma de la terre tous les animaux des champs et tous les oiseaux du ciel, et il les fit venir vers l'homme pour voir comment il les appellerait, afin que tout être vivant porte le nom que lui donnerait l'homme. Et l'homme donna des noms à tout le bétail, aux oiseaux du ciel, à tous les animaux des champs, mais pour l'homme, il ne trouva point d'aide semblable à lui. Alors Dieu, l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et referma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme et l'amena vers l'homme. Et l'homme vit. L'homme dit, voici cette fois celle qui est os de mes os et chair de ma chair, on l'appellera femme, parce qu'elle a été prise de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. L'homme et sa femme étaient tous deux nus. Il n'en était. pwen wont. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou beni non w. Nou santi nou endiy pou nou ta site yon non si sen. Bouch nou pa ase pi, bouch nou pa ase pwòp pou nou ta mete l o sèvis de la sentete oubyen o sèvis de Dye. Men kanmenm, w a aksepte nou, Bondye, w a soufle sou nou, w abitye fè sa deja. W abitye fè de gran reparasyon. Ou te fè l pou Ezayi. Ou te touche lèv li pa yon pensèt, d'une pierre ardente sur l'autel de l'Éternel, e ki te ba l libète pou l te kapab admi o sèvis de Dye. E l te ka di, lè l te tande vwa di, Qui enverrai-je, qui marchera pour nous? Enben, l te jwenn opòtinite pa pirifikasyon sa k te fèt nan lèv li a, pou l te kapab yon enstriman disponib dans le service de Dieu. Enben, maten an nou kwè sa, ou va fè gras pou nou, au nom de Jésus-Christ, au travers cette parole que nou va adrese a pèp. Lapè Bondye avè w. M vini avèk de pitit mwen la, e lè nou wè yo nan lari, pou nou konnen yo, se angrè levanjil la grandi yo, e pou nou konnen nou tout kretyen gen dwa sou yo lè nou wè yo nan lari. M vin ak de pitit mwen la. Son vin kanpe pou yo wè w, fè David vin kanpe tou pou yo wè l tou, nou tou lè de, pou levanjil la, pou tout moun wè nou, se grès levanjil la ki grandi nou, se angrè levanjil la k ap vin kanpe sou chè a pou yo ka wè nou. Lè nou nan lari pou yo wè nou, pou yo wè nou, se angrè levanjil la k grandi nou. Dènye gason, epi premye gason an jimo, gon lòt gason konsa ankò, misye se potorik gason, e di moun yo lapè Bondye avè yo. Bondye beni w. Bondye beni n. Nou mèt al chita, mesye. Maten an, frè e sè, mwen bezwen ofrann. Ofrann sa a, se pa lajan, ofrann de priyè. Se pa maten w ap fè l pou mwen non, w ap fè l lè w lakay ou, paske m nan gwo konba. Levanjil sa a, pou bwi k ap fèt sou mwen, se pou m ta pè. Dèzòm a bib ki santi enterè yo menase, epi yo vle fè yon lese frape avè m. Men lese frape a p ap posib paske se pa mwen ki rele tèt mwen nan travay la. Lese frape a pral frape a moun ki te fè m apèl la. Ou konprann? M gen yon manbo Orlando, New York, yo peye l pou l di l konn travay pou mwen. Yo peye l pou sa menm, pou l wè si la fè yon lese frape. Men si yo pa ka frape sou mwen, yo pa kapab. Men yo peye yon manbo. Pito yo te di yon lòt bagay, pito yo te di yon chanalite. Paske m konvèti a 17 an. Ane pase m te vin la pale de anivèsè mwen, e anivèsè a pral rive ankò. Ane pase te fè m 56 an, ane sa ap fè, ane pase te fè m 55 an, ane sa ap fè m 56 an. Pito yo te di yon lòt bagay, chanalite, bagay, pito yo te di sa. Men manbo! Ah non, mesye. Alò, priye pou mwen, paske m te fè yon revelasyon pandan m te wè m gon bèt ki pare pou vole sou mwen. Epi m frennen l nan tou a. Li pa ka ni sòti, li pa ka ni antre. Alò, m ap mande nou pou nou priye pou mwen paske sou teren sa la, li pa twò fasil pou mwen. M jwenn anpil chòk, m jwenn anpil fòs dopozisyon. Se sa fè m ap di w, si w pa gen apèl, pa antre nan travay Bondye. E pa fè l kòm cho, w ap ba yon cho. Sa w wè k ap fèt la, li pa bèl. Li pa bèl, paske se yon konba li ye. Li pa bèl. Pa antre ladan. Al etidye jisteman pou avoir la connaissance de Dieu. Men pa al etidye pou vin dirije anyen. E pou dirije anyen, il a fallu l'appel de Dieu. Etidye, gradye, diplome pou avoir une connaissance approfondie dans le travail de Dieu. Men pa pou dirije anyen. Paske dirije anyen, il faudrait que Bondye rele w. Pito al aprann lòt pwofesyon pou fè kòb, pou viv, pou ede fanmi w, men pa antre nan sikwi sa, li pa bon. Li pa antre, nan pa antre la. Non, li pa bon. Sikwi sa yo pa fè kòb ladan. Tout nèg ki fè kòb, yo fè kòb ilisit. Nèg ki fè kòb an deyò de la lwa, an deyò de la rezon. Epi kòb, gen nèg ki posede yon bagay, li pa ka bay eksplikasyon sou li paske l vwale. Li pa ka bay eksplikasyon sou yon machin l achte, li pa ka bay eksplikasyon sou yon kay, li pa ka bay eksplikasyon sou yon vwayaj l ap fè. Paske yo vwale. E lè w devan yon pèp, pou kenbe yon pèp trankil, fò w ba l tout eksplikasyon de tou sa w genyen pou anpeche moun peche. Se lòm peche pou anyen l wè. Paske w ta wè m vin legliz la, la m vin nan yon bèl machin la, w ap di misye ap pede preche moun levanjil epi gade bèl machin deyò a. Se pou m kanpe devan w pou m di w se kado w fè m kado l. Pou m pa anpeche w al nan syèl, nan di vye bagay. Pou m vin nan yon bèl machin la, lè m pral Senma, m pral nan yon lòt. Fò m di w sa pou m anpeche w peche, pou m anpeche w pran wout lanfè. E si m ap preche la, epi mwen menm vi m yon lòt jan, Nan opinyon konsepsyon, ou ka ale lanfè, wi. E mwen menm pou m sove w, pou m pave wout syèl la pou menm jan yo pral met adoken nan wout legliz la la, m vle mete asfalt de la route du ciel pou al dwat. Ebyen, maten an, chers amis, piske pastè a di l ba nou yon bon ti tan, mwen, m te preche yon levanjil Monreyal 7 èdtan, wi. Kite m di nou sa. De 9 è di swa a 5 è di maten, wi, m kanpe nan legliz Vérité et Sagesse sou Chalan, 7 èdtan. M gen anndan, m gen fyèl. M bay levanjil la. Ebyen, maten an, nou vin pale orijinalite fanmi nan menm, orijinalite a, kote l soti fanmi an. Fanmi an, li soti de 2 moun ki te marye, de 2 moun petèt ki pa gen menm edikasyon, de 2 moun ki pa t leve nan menm liy familyal, epi ki vin fòme la fami. De 2 moun ki pa parèy, epi yo vin kowabite oubyen fizyone. Epi anndan yo pral soti yon eleman, yon senbòl de la fami. M sonje mwen menm, m te antre legliz avèk madanm nan le 31 janvye 81. Nou antre, nou pa gen menm edikasyon, nou pa gen menm kwayans, e nou pa gen menm apwòch de Dye tou, e nou pa gen menm liy de matirite. M sonje lè m pral marye, m konnen manman m se malerèz afè pa bon. M ap marye nan menm liy malerèz afè pa bon an, m al afème yon kay pou 6 mwa. M pa ka fè fème nan, m pa kapab. E madanm nan twouve sa vekse l. Alò, pa madanm nan, fiyanse dalò. E li di l p ap ret la, li menm. Ni manman l p ap vle l ret la. Epi m tou pwofite di l tou, m di, madmwazèl, bon, mwen menm m te leve jwenn manman m nan 2 chanm kay pay. Epi afè nou tèlman pa bon, li lwe yonn. Epi nou tout atè a nan kay pay la. Manman m te gen chans pou l te gen yon ti kabann 40 pous a bòpè m. Nou tout rès la atè a. M pwofite di w sa pou w ka pran men w, paske men m pral marye nan yon kay 3 pyès pou twouve l pa bon. Alò men kòman, men kòman m te demare mwen menm a madanm nan. E jodi a, pou madanm mwen ta banboche la jwi maryaj li, Bondye pa ba l pèmisyon. Sa di li pa t dakò fè m 6 mwa. E jodi a m ret nan yon kay ki gen 30 pyès. Bondye pa ba l libète pou l jwi li. M gen plis de 24 moun lakay mwen kòm pèsonèl. Maten lè m ap benyen, m kriye. Poukisa m kriye maten lè m ap benyen? 3 moun ap prepare dlo pou m benyen. 3 moun. E lè m al kanpe devan pou m vin a machin mwen, 3 moun ap siye machin mwen. M kriye devan souverènte de Dye sa. M kriye devan senbòl de Dye pafè sa. M chita pandan y ap met dlo a, m pa ka kenbe dlo nan zye m devan Bondye sa. M di sa pou jèn k ap vini yo, pou yo pran men yo, ki pral fòme famiy nan, pou yo pa konprann paske manman yo te gen bòn, yo pral gen bòn tou. Gen de lè nan yon famiy, ou bòn, ou madan marye, ou restavèk, ou tchoul, ou domestik. Pou pral modle, pou pral fòmile fwaye w la se yon lòt fwaye, petèt fwaye w la va inik an li menm. Pa pran okenn moun kòm modèl. Paske wout nou pa menm. Bondye pa ba nou mache sou menm riban. M ta renmen w konprann sa. Ou gon riban, ou gon riban pwòp a ou menm. Epi ou gon disiplin, ou gon repetisyon w fè pou toujou kenbe pye w sou riban e petèt jiska larive. Pa pran okenn moun kòm modèl. M konn jwenn gen de gran konferansye lè y ap vin fè konferans legliz, y ap pale sou maryaj, y ap bay kritè pou moun marye. Se de nèg k ap li nan liv e ki diferan a lavi a menm. Paske lavi a li gen yon lòt metodoloji wi. Liv kaye teyori nèg ap vin fè lekti, sa se yon lòt bagay. Men dan la reyalite, reyalite familyal la frè m, sa pa nan kaye non. Reyalite familyal pou n ap viv ansanm la, nou pa gen menm, nou pa gen menm nivo e nou pa wè Bondye menm jan, nou pa gen menm vizyon. Mwen menm avèk fiyanse sa a, lè m marye avè l, m te panse manman n se machann pen. Mwen manman m se machann dous. M panse pa t ap gen twòp pwoblèm pou n viv ansanm. Ou t ap pran yon moso pen, ou antre yon dous anndan l. Nou t ap ka viv paske nou pa twò lwen. Pen dous. Yo pa lwen non jodi a. Pen dous. Yo pa twò lwen. Men malerezman, malerezman. Ti mesye sa w wè m ki kanpe la a devan w nan gwo potorik gason, m te manman yo, m papa yo. Se manman yo, manman yo pa konn si yo la, pa konn kote yo lekòl, pa konn anyen de yo. Men m te ba tèt mwen disiplin pou m sove lavi yo. M pa travèse karyè jenès mwen jwayezman non. Paske m pa jwenn madanm, m di m kisa pou m mete, kisa m ap manje jodi a. M gen 26 an maryaj, m gen 21 an depi madanm nan distrè. E pou m sove lavi timoun sa yo, m ba tèt mwen disiplin prizonye pou m sove yo. Paske li pa posib pou y ap mande kot papa yo pou yo pa ka wè l. Li te dòmi yon lòt kote, l nan vagabonday. Non. Avè m yo dòmi depi yo tou piti, depi 3 zan. Y ap dòmi avè m. Yo fè tout afè sou mwen. Kèk fwa m konn leve nan nwit mouye avè yo pou m sove lavi yo. M te marye, m te di wi. M se manman, m se papa. Pou mesye k ap fè pa chat, mesye k nan vagabonday, mesye k nan vole lantiray, nèg legliz k ap grate men sè, m ap di yo m marye, m gen 26 an maryaj, m gen 21 an m pa gen madanm. 21 an m dòmi pou kont mwen. 21 an m pa gon moun ki di m m pa renmen chemiz sa sou ou non, mete yon lòt. Non. Konsa. M te di l wi, m ta ka al mete l nan yon sant paske l anmède m. Gen de lè l joure tout nan nwit. Gen de lè l fonse sou mwen, l demonte yon mayo sou mwen. M ta ka al mete l nan yon sant pou m gen yon libète. Men m te di wi. Li nan kay la, li nan chanm li. M te fè yon chanm pou li la, bèl plaka, vitre, tout bagay. Li kase tout vit yo. M mete l nan lòt chanm, kounye a yon chanm ki pa gen vit. Paske m te di wi. Le 31 janvye, m te antre legliz avè l, m te bay l bra, 31 janvye. E m pa gen dwa nan bra yon lòt moun san je l poko fèmen. Alò m ta renmen ou menm, ou menm, ou menm ki trè egzijan lakay ou, m ta renmen w konnen gen moun k ap soufri. Ou menm, ou menm ki fin benyen, kote w, kote w chita, se la pou jwenn chosèt, la pou jwenn tout bagay, m ta renmen w konnen gen moun sali yo pa gen menm koulè. Il y a le salut, il y a les rayons du salut. Sali nou pa menm. Se menm jan la route, la voie, le chemin, yo pa menm. Gen wout labou, gen wout wòch, gen wout mòn, gen wout tè, gen wout adoken, gen wout asfalt. Wout yo pa menm. Tande? Gen nèg pou sali l la, li sot lwen avè l. Gen nèg tisi sali l la, se yon bagay espesyal. Si te gen atis pent la, y ap konprann sa m ap di a. Tablo pou penn, syanm nan ki fon tablo a, ke fò w trete syanm nan pa yon penti jis pou l ba w fon ou bezwen an. Mwen t wè nou legliz la nou pa menm, nou pa gen menm tretman. Mwen t wè n ap chante sou chè a, chan yo pa gen menm gou nan bouch chak moun. Gen moun se sann l ap chante. Men m ta renmen w konprann sa, ou menm ki egzijan lakay la, menm yon manje k pa nan gou, ou vire do w, ou fè kòlè, men konnen gen moun Bondye, tretman l ba li, l ap mennen l nan syèl, men wout la jonche de pèn e de doulè. Ebyen, maten an, nou vle pale w, zafè tout soulèvman w wè nèg leve kont mwen, fè monte desann, bloke m, bare m, nèg sa yo jwenn a Bondye dwat, paske mwen m se sanm m ap preche. M ap preche sanm. Se sanm Bondye montre m sa. E pi gwo gras Bondye fè pou mwen, m te di nou sa deja nan temwayaj, Bondye ban m gras, li pa kite m achte anyen ou wè m gen. Ban mwen, li ban m tout nèt. Depi sou kostim, chemiz, kòl, soulye, li ban m tout pou konsole m. E m ta renmen w menm reflechi nan wout pa w la, kijan Bondye konsole w? Pou sispann plenyen. Pandan m te Sen Michel de l'Atalaye, epi m gen yon dam k ap vin sou mwen, epi m tande la voix de Dieu di m pou m pale a dam nan, di l pou li lè pou l satisfè. Bondye di m pou m di l sa. Pandan l ap vin devan m konsa, yon dam k ap travay labank, epi li gen katab li nan men l, epi l ap, epi la voix de Dieu di m, di dam sa pou mwen, silvouplè, li lè pou l satisfè. Paske li twò anvye, li vle twòp bagay. Paske Bondye fè ase pou li pou l te satisfè. Epi m rele l. M di, sè m gen yon mesaj pou ou wi. Li di, se vre, e m ap vini. Li vin kote m vè 3 zè edmi konsa. M di, Lesenyè di m pou m di w, li lè pou w satisfè. Paske pou sa l fè pou ou, zye w te dwe klè. Pou w te wè kote Bondye sot avè w, nan pozisyon w ye la, ou te dwe satisfè, ou te dwe gen yon lòt liy de priyè. Paske gon kote Bondye sot avè w, ou pa t dwe gen priyè demand. Se pou te gen de priyè, se pou te gen de priyè de louwanj, de priyè de remèsiman, de priyè de gratitid. Paske gen de kote Bondye sot avè w pitit, ou se moun, ou wè sa k ap pase a. Ou manke, ou manke. Sa fè yo vle fè yon lekòl levanjil. M santi bò isi a gon atelier de travail isi a. E m di Bondye mèsi pou sa, paske se pa tout kote, paske Bondye montre m les deux images de l'église. Li montre m yon legliz, se yon antrepriz li ye. Li montre m yon legliz, se yon enstitisyon. E m sanble kèk bagay m ap tande isi a, kèk bagay m ap wè, il semblerait isi a ta yon enstitisyon. N ap lapriyè pou l afèmi. Nan kanpay, nan atelier de travail, nan repatisyon de tach. E sitou nan pwen de vi sa n ap pale de la fami sa, m ap swete gen yon seksyon familyal menm pou l gen minis li menm, minis de la famille. Epi minis sa li menm, pou l ap sipèvize fanmi yo. Se pa lè pastè a fin selebre maryaj la, epi l lage moun yo, li pa konn kote yo rete, li pa konn sa yo fè, li pa konn si maryaj la la toujou, li pa konn si moun yo viv. M ta swete isi a gon minis de la famille. E minis sa, m ta di ministè de la famille, e ministè de famille sa, pou l gen de sijè pou antoure l, epi pou an kanpay al sipèvize mezon yo. E gen moun ki pa dòmi ansanm. Mesye, madanm, chak moun gen kabann pa yo. Kèkfwa depi nèg la pèdi djòb li, li pa gen madanm vre. Depi li pap travay ankò, madanm nan, ou mèt wè l gwo dam misyonè legliz, mesye a pa ka manyen, li pa ka fè anyen. Paske tout moun dòmi apa pou kont yo. E pou l sipèvize tou, pou depatman familyal sa pou sipèvize tou, gen de fanmi k antre twò fon nan maryaj moun yo. Ou se sè, ou se manman, ou se papa, men ou gen limit. Paske di l'homme quittera son père et sa mère. Ke w pa t vle li, men yo kite w kanmenm. Manman, pran limit ou. Fanmi, gran sè, menm si w te gen kòb, se ou k ap pran swen fanmi an, men pa bliye moun sa yo marye. Hein, yo marye. E enjerans familyal sa l pa bon. Menm si se ou menm k ap fè sesi. M t al nan yon fwaye, lè m gade, e dam nan pa gen okenn respè pou mesye a. Li di sal la bouch li lave bouch ou sou li pou te ta fè mesye a pa bon. Epi pandan m chita sou yon pwent, yon pwent chèz, m ap gade kay la ki gen yon bann vye blòk monte, epi dan blòk yo griyen avèk espas nan mitan blòk yo. Epi m di, Sèvitè, bon vye blòk sa yo la, kilè y ap kouvri, kilè ap gen krepi randi nan blòk sa yo? Mwen m ap vin jete yon kamyon sab nan semèn nan la, epi m ap ba w 10 sak siman, epi m ap fè yon jan pou blòk yo. Depi lè a dam nan kòmanse gen yon ti respè. M fin krepi randi a, m te gen yon frijidè m fè l kado l. Epi yo gen 4 pitit, m met toule 4 lekòl pou yo. Epi misye gen yon respè familyal. Pou Bondye te montre m respè a, gen yon jou yo toule 2 vin wè m. Pou wè kijan dam nan ap di cheri ann ale. Mesye a, li vin gen yon ti respè apati de yon van k soufle l. Jodi a, tout nèg vle fè legliz, tout nèg al vle al fè legliz, se le fèt ke yo pa konn sa k legliz la. Paske lè w ap pran lansanm de fanmi ki konpoze, ki fè legliz la, tretman fanmi an, se sante legliz la wi. Lè frè sa ap vin dirije, epi l sot lakay li, nan trankilite familyal, li chante chan an pi byen wi. Epi asanble a benefisye kantik la. Gen de kantik ki lejè nan bouch ou. Ou santi, sa klè m ap di w, gen de lè w ap dirije yon sèvis, ou chante yon kantik. Epi yon sèl kantik la ka fè sèvis la wi. Ou pa bezwen ap pede vire kantik pou te desann. Non, yon sèl kantik, li gen pwovizyon pou nouri moun. Paske lè kanmarad sa sot lakay li nan amoni familyal, epi l monte chè a, li gen yon enjeksyon, li gen reyon l ap bay, paske l nan trankilite. Wa imajine dan le ka kontrè, li sot lakay li nan yon joure. Li sot lakay li nan deran. Li dòmi pou kont li, dam nan pa okipe l menm. Epi dam nan se fanmin e k ap mennen nan kay la, antre soti san ega, san respè anndan kay la. Nèg la pa ka di anyen, li pa gen lavwa o chapit. Men jodi a, il a fallu ke legliz reflechi sou sa pou n gen yon ministre de la famille. E minis sa a, li va gen yon ekip avè l pou sipèvize lè fanmi yo. Paske gen de ti èd n ap pote ba moun, li pa ta sipoze yon èd tanporè, li ta dwe yon èd etabli. Paske gen moun se pou n etabli l, se pou n ede l menm. Gen moun se pou nou, nou pa pral ankouraje parese, men gen moun nou oblije ede l, al avè l. Non sèlman fin marye l, men pouvwa a soutyen familyal li. Paske lè w ap gade, m te di w sa deja la, gen de fi w pran, li pa yon move moun, men se tretman w ba li a k fè l vin yon move moun. Ou pa ka yon frè levanjil, ou nan di, ou nan difikilte pou manje. M sonje lè m te jèn gason konsa, afè m pa bon, m nan di, menm yon pè soulye m pa ka achte. E m sonje premye pè soulye m te achte se yon mokasen mawon nan men yon frè levanjil ki te rele Henry. Epi l al vann mwen soulye a nan Plàn. L ap pèdi soulye epi l voye m al pran nan Plàn. M al pran epi m ba l ti rès kòb la, epi soulye mokasen mawon nan pye m byen pwòp. M al pran premye sèvis a soulye a. Epi lè m al pran sèvis a soulye a, men il semblerait ke eprèv mwen potko fini. Ou konnen gen kèk eprèv e ki, gen des épreuves. Bon, m ap di w gen 3 tip deprèv. Gon eprèv ou ladan l, e Bondye ka vle fòme w anndan eprèv sa a. Gen eprèv ou ladan l, Bondye sèvi avèk eprèv la pou imilye w menm, pou retire tout vye awogans. Men gon twazyèm eprèv, yo rele eprèv sa des épreuves sans fin. Gen eprèv li pa gen fen. Ou mèt te lapriyè, li ka amelyore men li pap fini. M ta renmen kretyen met sa nan tèt nou. Nous avons des épreuves. C'est par la foi que dans l'ignominie ils ont enduré des épreuves sans fin, sans obtenir ici-bas de patrie Mais saluant le triomphe lointain, brûle en nos âmes, flamme sacrée, et nous suivrons. Amen. Les témoins d'autrefois, environnés de leur grande nuée, les regards sur Jésus, chef de la. M ta renmen legliz la souliye avè m maten an, il y a des épreuves sans fin. Ou mèt te priye, li p ap efase. Eprèv sa a, li vin kòm yon bekiy nan wout la pou kore w, pou soutni w, pou al avè w. Gen kèk eprèv ou mèt te priye, ou mèt te gen dans priyè, li p ap fini. M pa konn nan ran eprèv la, nan klas eprèv la, nan nivo eprèv la, ki tip deprèv ou menm Bondye mete bò kote w, menm jan chalè a k ap chofe fè a pou rann fè a maleyab, pou yo kapab fè fè a nan sikonferans yo vle fè l fè a, se chofe pou yo chofe l. Il y a des épreuves sans fin, frè m. Legliz fè nou fè priyè, priyè delivrans, Bondye pral beni w. Sa se moun k ap chante, moun k ap fè aktivite kretyèn, aktivite relijyez. Men, lavi kretyèn menm, e nou di sa, n ap redi l ankò, gen legliz ki p ap vle w fè okenn pwogrè. Li vle pou toujou esklav, pou toujou pot vini, ou kondane pou pot vini, men l pa prevwa si w gen karaktè, si demen w ka sanble yon bagay. Yo pa vle sa. E sa fè yo kont levanjil pa m nan. E mwen m kwè mikwo sa a, m pa t taye pou li, li vin nan men m, e se pou l vin al nan men yon lòt tou. M pa ka fin preche, m voye l nan pòch mwen. Non, m ap preche. Nan lè mesaj mwen, inèdtan, dezèdtan, twazèdtan mesaj mwen an, imedyatman m fin preche, se pou m ajiste mikwo a nan pye li, pou lòt moun k ap vin aprè m nan, pou l jwenn li la. Se pa nan goumen pou l vin pran l nan men m. Se pou nou konnen gen yon pasasyon mikwo. Gen nèg tan pou l pase mikwo a, li pito chèf antre legliz la. Mikwo a kloure nan men l. E pa gen okenn nèg ki kloure. Pa gen okenn nèg ki gen okenn fòm. Tout moun se ka Bondye nou pran fòmasyon. Li mete nou kanpe devan pèp li pou nou nouri pèp li. N ap nouri l, men pèp li a pa esklav nou. Se nan konprann pèp la esklav nou ke nou konn ka trennen nan nenpòt labou. E pèp la yo ba nou pou nou nouri l. M pa konn a kèl nivo, menm jan nan gouvèneman, genyen plizyè depatman, e chak depatman sa yo gen yon tretman pwòp a yo menm. Se konsa legliz la dwe ye tou. Nan gouvèneman an, gen le conseil des ministres. Sa se le ministre de la santé. Lè l ap pale, prezidan pa ka pale, prezidan pa medsen. Li gen yon langay medikal. Se pou medsen lè, se pou lè medsen ap pale, prezidan ap tande l. E gen kèk bagay se pou l redi l ankò pou l eksplike prezidan. Men prezidan pa doktè. Men se konsa levanjil la ye tou. Gen seksyon, gen diferan seksyon. Men nan fòmasyon yo ba nou an, yo ba nou fòmasyon kòmsi nou tout nèt. Se pa vre monchè, pa gen okenn toutis. Se pou chak nèg gen yon seksyon, yon seksyon. Gen nèg li konn senatè, li depite, men piske l se yon filozòf, li gen yon kapasite pou l anseye matematik, malgre l senatè l toujou, paske se branch pa l. Ou gen yon bagay anndan w menm, ou gen yon bagay anndan w. E li ta rive yon lè nan legliz, yo ta etidye fakilte chak moun. Kisa w ka fè? Paske Bondye, nou pa ta ka kreye a l'image de Dieu pou nou te enbesil. Nou sot nan Bondye fò, yon Bondye pwòp, yon Bondye pafè. Se pou nou dekouvri, se pou nou etidye talan. Pou nou sispann gaspiye moun. E nou, nou menm, nou se yon gwoup jèn, kòmsi pandan nou la, tout vi nou nèt n ap fè chita la, mennen machwa. Kot demen nou? Nou pa gon demen, sèlman vin legliz la, kouri kankou bann kabrit, chante, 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 jiskaske nou pwatrinè. Men se sa ke yo pa vle levanjil sa, levanjil ouvèti sa, yo pa vle l. Yo vle pou n ap chante endefiniman. Gen moun ki kwè y ap toujou di adye pou w, podyab pou ou, men l p ap prevwa demen w ap gen okenn pouvwa ekonomik pou w foure men nan pòch. Non, l ap toujou lage yon bagay ba ou, l ap toujou fè ba w anvlòp, papa adye, antouka, Bondye kapab. Men l pa prevwa pou l prepare nou, pou n chanje klas, pou n chanje anyen, pou n sanble anyen. Men pa bliye jenès la, m te di sa nan konferans m te fè Miami, jenès la se yon sosyete l ye pou kont li. E gen diferan sosyete de la jenès, yo ka reyini ansanm, yo ka fè konferans, yo ka fè konvansyon, yo ka fè kongrè. A diferan sosyete jenès, yo ka chita pou yo reflechi ansanm. Paske jenès se yon mond li ye, ke yo vle l, ke yo pa vle l, se nan mitan nou relèv la ap vin fèt. Ke yo di nou pa konvèti, se lemond nou ye, se payen nou ye, jete tout vye desen sou nou pou akable nou. Relèv la se nou. Paske mwen m te vin konvèti a 17 an daj. Men kounye a m gen 56 an. Se pa menm bagay, m te vin jwenn Lesenyè avèk cheve m byen nwa. En marchant avec Dieu, l grize cheve m, sa vle di m gen siy laba pou m al laba. Men ki nèg k ap vin pran relèv la? Ki nèg k ap vin pran mikwo a? M pral avè l pandan m prale a. Ebyen pa bliye nou pale de la famille kote yo prepare moun. Kote yon timoun pran nesans, epi l ap grandi. E mwen, fanmi m nan te gen chans, madanm mwen te fè 9 pitit. Te fè 9 pitit. Lesenyè pran 3, l kite 6 pou mwen. Men konpozan fanmi an. E fanmi sa gen yon tretman, pastè a te pale dènyèman, li pale de mari, aimez vos femmes, li di femme respecte ton mari, li pale de sèvitè soumis à ton maître, sa se statistik familyal la. Non fanmi, lè nou vle pale de la fanmi, nou pa vle pale de fanmi an somèman, nou vle pale de fanmi an an detay. Tout konpozan fanmi an, menm ti nèg k ap bwote dlo a, li se yon manm nan fanmi an, li gen tretman pa l. Kèkfwa nou fè l bwote dlo, li pa manje. Nou fè l bwote dlo, li pa gen yon bon ti rad. Nou fè l bwote dlo, li pa gen yon bon sandal nan pye l. Sa fò n sipèvize fanmi an. E sitou la fanmi kretyèn. Paske gen de fanm ki marye ki pa ka anfante. Se yon mechanste l gen nan kè l. Bondye bloke l. Paske gen jèn fi k ap pèdi zong yo nan po timoun ki yo ta manman yo. Epi ki vin seche san yo, ki vin lage yo nan yon ka de sterilite. Gen jèn demwazèl, li pa janm penyen ti domestik la non. E gon jan w ap penyen l, cheve l se zenglen, cheve l wouji pa malnitrisyon, cheve l rabougri se vre, men gon kout pen ou ta ba li, li ta fè Bondye souri ba ou wi. Paske lè n ap pale fanmi an, li mande pou n trete fanmi an, se pa mesye madanm sèlman, men pou n pran konpozan fanmi an. E lè n ap pale de la fanmi, sa ta ban nou yon semèn pou n ta pale de mesye ak madanm nan, ajisteman, premyèman, yo pa sanble, yo pa t leve nan menm edikasyon, yo pa menm moun, yo nan kay la kanmenm, men yo pa viv. Gade yon bagay yon dam te fè. Li nan kay la avèk mari l, men yo gen yon pwoblèm enkonpatibilite de karaktè, yo pa ka viv ansanm. Men madanm nan li menm nan charite matènèl li pou l sove lavi timoun yo, li pa ekate. Gen manman li menm, li reziye l, li bwote afè l, li vire do l, l al jwenn manman l, l al jwenn fanmi l. Men gen moun ki edike. Gen moun ki, gen moun wi tande. Ou konnen m te di w gen 3 tip de moun, gen rejè moun, gen fatra moun, gen esans moun. Rejè moun, fatra moun nan, li pa bezwen konn si timoun yo pral soufri talè, l bwote afè l, l al jwenn manman l, li pati. Bon gade yon bagay ki rive la nan fenomèn vwayaj. Gen de fanmi, mesye a pati avan, epi l ap fè demach, l ap voye chache madanm li. Pandan l ap voye chache madanm nan, madanm nan pa gen okenn zantray matènèl pou l di gon laj pitit li rive li pa ka pati kite l. Gon laj timoun nan rive ou pa ka kite l nan men matant. Paske nou menm manman papa se de mandatè ke le syèl mete pou asiste timoun yo. Nan peyi etranje nan lwa amerikèn nan, yo prevwa timoun ap majè a 18 an. Men nan Bib la menm li di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, se pa 18 ans non, vieux, hein, tranble sou baton. Ou konn fin marye pitit ou, ou poko, ou poko, li poko lib toujou. A ki moun li marye a? Li toujou sou tutèl ou. Malgre li gen bag li marye, mesye sa. Ou pa konn wè gen de fi ki marye a yon mesye, se nan joure pou l ba timoun nan soulye, li pa papa. Paske gon diferan ant yon fanm ki fè yon pitit pou yon nèg avè yon mesye li se yon pè de fami. Paske zantray patènèl la yon bagay apa. Wedson gwo gason sa w wè mete kanpe la devan nou an, m konn nimewo pye l, m konn tout size li, m se papa l. Se pa li k di m achte bagay pou li non, m konn sa pou m pot pou li. M rive laba yo ban m yon mont, m di m ap met mont lan nan bwa m di Son, men mont ou. E kenbe l avèk anpil prekosyon tande Son. M konnen. Lè l avè m, m di Son, bon, ou gen kòb nan pòch ou, ou gen, ou achte kat telefòn ou tout afè w, ou klè. Pandan m ap pale avè w la, se sekretè m. Sekretè m. Li konn tout afè m, ekriti, tout bagay. E trè byento, li pral etidye nan peyi etranje, m pral bezwen yon lòt sekretè. Misye se sekretè m. Li konn tout afè m. M tèlman, m tèlman konprann antanke papa. E m ap di w sa sè m, gen moun si w marye avè l, pitit yo p ap janm gen papa non. Mesye sa pa gen zantray patènèl non. Gen de mesye ou wè, ou mèt wè l legliz, edikasyon pa antre nan li non. Ou mèt te wè l legliz wi. Ou mèt te wè l ap chante leve men, li pa gen zantray patènèl. Gen nèg ou mèt wè l legliz la, li konn madanm ni la lè l gon dezi. Lè l gon dezi nan nwit pou l grate l, pou l monte sou li. Men konpreyansyon pou l trete dam sa kòm moun, non. Sa fè nou mande pou legliz gon ministè familyal. Men gen fi ki nan di. Gen fi, li fin fè manje a, ou ta di l yon mèsi. Pa ti kas kontan l t ap kontan non. Mèsi sèlman, ou ankouraje l. Chalè dife a, ou ankouraje l al nan mache a. E gen de fi ou wè ki vin anba bra w la, depi ka manman l l ap pran imilyasyon. Se nan fwaye a pou l ta respire. Men malerezman jiskaprezan, l ap monte kalvè toujou. Sot sou kalvè, monte kalvè. Sot monte mòn, monte mòn ankò. Se yon vi l se yon vi pou l toujou ap gravi. yon montay. M dakò wi, se lavi a. Men pandan l ap gravi montay la, kilè l ap rive nan somè a pou l ta respire? Gen de fi ki pa janm respire non. Lakay li, li nan di a ti frè l, a manman l, a papa l. Li panse lè yo te chante pou li Etènèl repann ta pè a, sa se yon siyal de soulajman. Okontrè. Gen de jèn gason ou wè la, li manke diyite, lè li te jèn gason l ap frite, li renmen ak tout moun, li renmen pou manje, li renmen pou kras manje. Lè w al marye a yon jèn gason konsa, pou kras li pran ka moun, li lage w nan diri. Gen nan nou la nou pral marye, n ap ka sipòte maryaj sa avèk jèn gason visye sa, tout jounen y ap ba l 3 mayo, tout jounen y ap ba l 3 pantalon, li piye moun, li se yon sansi li ye. Pou marye avè l, fò w fè yon vi ajenou ap lapriyè, paske w ap jwenn anpil pèsekisyon. Li fè pwomès l ap marye a entèl, li fè pwomès l ap marye a entèl. Ou vin nan diri. Gen nèg ou wè l ap mache la, li gon sèkèy l ap trennen dèyè l wi. E pwoblèm gen pou sèkèy la, se ke sèkèy la pa gen kadav. Petèt se ou k kadav la. Ou wè, ou wè, ou wè bo gason byen kanpe ap mache, men se yon tray, se yon blòk tray ki la wi. E kounye a m ap di sa, gen de moun ou fiyanse avè l, ou renmen avè l, jiskaprezan l pa ta pou sa kraze, paske w ap nan di. Ou pa gen pwovizyon pou kondwi kanmarad sa a, li fè twòp zak. Ou pa gen pwovizyon pou kondwi fwaye sa a, pou kondwi fanmi sa a, timoun ap soufri, paske l monte sou karaktè twòp moun. Lè l te jèn gason, l pa t kenbe karaktè l, li fwite nan nenpòt pil fatra. Gen de jèn gason kraze mennaj avèk jèn fi sa, poutèt manman fi sa pa gen kras. Gen nèg ki kraze mennaj a yon jèn fi, li pa ka di sa fi a fè l. Se yon pwoblèm kras l ap chache. Li pa vle redi, li pa vle travay, se de kras. Li bezwen, li bezwen yon teren tou fèt, li bezwen yon teren tou sakle pou l al antre manje melon, kase kann, manje kann, bwè dlo kokoye. Men li pa vle sakle, li pa vle sakle, li pa vle travay, li pa vle foumi mòde l, li pa vle boule pikan, li pa vle sanble wòch, li bezwen bagay tou fèt. Mwen t wè l etidye, li bezwen bagay tou fèt. Mwen t wè l diplome, li bezwen bagay tou fèt. Mwen te wè l gradye, li bezwen teren tou fèt. Pou l jwenn kras. Li bezwen al mouye lank li kote gen gwo konntenè k ap debake vye bisiklèt an pàn. Ap debake vye konpitè bèbè. Vye matla izaje, se la l mouye lank li. Li ret konsa, l ralanti sou tifi a. M dakò w ralanti sou li, men w gaspiye l. Charite kretyèn, ou jwi li. Gen de bagay ou fè l, malgre l di w non, li kite w fè l pou w pa ale. W ale kanmenm, frè m. Ou mèt ale kote w pral, ou mèt ale. Pa gen moun k ap kenbe w, granmoun, ou pa rete a moun, ou mèt ale. Men pa bliye w gen yon zen kwoke nan gòj ou. Ou mèt te wè lamè a imans, oseyan vas, w ap naje nan oseyan an, men w gen yon zen kwoke nan gòj ou. Frè m, frè m, frè m, frè m. M sonje lè m jèn gason konsa, anpil fi mize sou mwen, gen fi k deklare m, gen fi k sesi, gen fi k sela. Manman m menm visye, renmen manje rès bay moun pot ba li. Li kontan l ap resevwa bagay. Gon lè m parèt lakay la, m wè anlè bifèt mwen bagay ranje. M di manman m, sa k fèt bagay sa yo? Li di m se sè Nikòl ki pote yo. M di m pa bezwen non. Paske m se pwason, se nan lanmè m ap viv, m pa pè dlo sale a. E nan mizè m fèt, m pa pè mizè. E di sè a pa pot anyen la pou ankò, m pa bezwen afè l, paske m p ap fè anyen pou li, m pa bezwen anyen. Ou pa pral ka bòkò a pa pase beny ni sou ou. M ta renmen di w, pou wout, pou kote Bondye pral avè w, pou tip de fanmi sa ou pral kreye a, pa kite okenn avans deranje tip de fanmi. Pou madanm nan trankil, pou timoun yo trankil. Ou wè jodi a gen de fanmi tout jounen yo pral ka doktè a timoun yo. E pa ka gen egzeyat. Sa tonbe, sa pran, sa refè, sa pran. Sa vle di gon bagay ki pandye sou fanmi an. E kèk fwa li ta mande yon nwit, se pa nan rapò seksyèl pou n antre, se yon nwit de refleksyon. Paske nou pa t jèn ansanm, nou pa t leve nan menm katye, fò nou chita ansanm pou n konn kòman timoun yo fè ap soufri konsa. Gen de lè soufrans timoun nan, li sot nan konduit papa a, li fè twòp dega. Gen lè ki te bay espwa, gen lè ki te ba moun ki lè l ap marye avè l, epi l vire do l. E jodi a, se papa w ki te manje rezen an, epi dan w si. Se manman w ki te manje fig la, men pa neglijans li lage po a atè a. Se li ki fè w pran so a. Nan fanmi, nan kòd jeneyalojik ou soti a, se li ki fè lavi w di konsa, nan tip de fanmi. E lè n ap pran imaj familyal la, nou jwenn David. David ap banboche kòm wa. Li pa ka sonje si Bondye te pran n dè do bèt. Li pa ka sonje si se Bondye ki met non n nan òd wayal la. Paske papa l pa t ap met non l. Men Bondye fè sa pou li. E lè David monte kòm dezyèm wa d'Israël apre Sayil, David te dwe gon liy, David te dwe gon kòd de konduit. Men kon a le pèp Israël an plèn batay, epi David ap flannen sou balkon li, avèk bèl abi wayal sou li, jiskaske zye l al tonbe sou Batcheba. Paske gen bagay k ap fèt, frè m, pou kote Bondye pran w, ou ta dwe nan yon atelier de travail, ou pa kòm tout moun. E m vle di sa, m pa gen anyen k ap bare m pou m di sa, gen moun la k koute Bondye pi chè k yon lòt. Gen moun se pandan li sou chemen an mèt la di l ann ale, vin al nan chan an, vin prepare. Men gen moun Bondye touse pye l. Touse pye l al chèche. Gen moun, gen grenn, gade, gen grenn moun ki la, Bondye pa vle pèdi l non, paske l koute Bondye twò chè. Gon grenn frè la, gon grenn frè la, pou Bondye pèdi l, Bondye ta pito tranbleman de tè fèt. Paske grenn frè sa l depanse anpil pou li, grenn frè sa l fèmen pòt, grenn frè sa li derasine yon pye bwa a tout rasin pou grenn frè sa wè k chita sou pwent ban sa. Gon grenn byeneme la, le monde invisible pèdi yon reyinyon pou li. Paske yo t ap etidye kijan pou defèt li, kijan pou demoli l, nan ki aksidan pou yo voye l al kraze. Epi syèl la voye yon reprezantan dans le monde invisible pou al asiste reyinyon an, pou defann, pou al asiste reyinyon an, pou efase non l sou kaye a, efase non l sou tablo a. Li pa ka mouri. Gen moun ki pa ka mouri, menm si l reve sèkèy, li pa ka mouri. Menm si pòt simityè louvri, li pa ka mouri. Menm si tiwa mòg te louvri, li pa ka mouri. Gen moun ki koute Bondye chè. M pa konnen si w klase dans le rang des visiteurs, men gen moun ou wè chita la, le ciel konn adrès li. Se yon moun apa. E m ta renmen atire atansyon legliz la, nan mitan legliz yo, nan mitan chak legliz yo gen yon kò sekrè, syèl la sèl ki konnen yo. Se pa moun ki abitye sou chè vin di yo sèvi, men yon kò sekrè ke syèl la konnen. E manm kò sekrè sa yo, Bondye sèvi avè yo chak fwa gon difikilte nan zòn. Ou pa konn wè w ret lakay ou konn wè yon byeneme debake sou ou. Ou pa voye rele l, ou pa voye papye ba li. Men li fè pati kò sekrè, syèl la voye l vin ba w bakòp. Syèl la voye l vin retire, vin detere yon jouk bwa. Syèl la voye l vin fè yon perimèt, ou konprann, dapantay nan kay la, e kay la pa bon. Ah, gon kò sekrè wi la. Gen moun menm si yo pa ba l dirije sèvis, sa p ap deranje l, paske l konnen l fè pati kò sekrè de Dye. Gen de moun yon nwit sèlman l ba ou lakay ou, epi l rezoud pwoblèm nan wi. Gen de moun yon pase sèlman, li pase chante yon kantik anndan, epi l mache anndan, epi tout bagay nan lòd wi. Li mache paske syèl la voye l, syèl la konnen, syèl la konn sa k ap pase la a. Ou menm w ap voye ti papye, ti anons, entèl malad, e pastè a di sa, epi tou neglijan, de grenn kretyen mizerab, ba l priye avè w. Non! Gen de sitiyasyon ou bezwen yon gwoup moun espesifik. E gwoup moun espesifik sa a, se de moun ki abil. Ou wè gen de teknisyen, se pa papye l achte, li teknisyen. Gon mezon, gon izin, y anplwaye yon teknisyen pou l sèlman swiv mach motè a sèlman. Nan mach motè a, nan son motè a, li ka detekte gon boulon ki devise. Gon kote, gon, li manyen pwodui a sèlman, li pwodui a gon kote ki relache. Se pa konsa pwodui a te soti. E li son teknisyen. Se menm jan lè w se moun Bondye. Ou menm ke Bondye envesti nan ou. Ou chè pou Bondye. M ta renmen kèk moun nan konsyans li maten an pou l konnen l chè pou Bondye. E lè w chè pou Bondye, m ap ba w 5 karakteristik pou adopte lè w chè pou Bondye. Lè w chè pou Bondye, ou pa antre nan nenpòt konpwomi. Paske gen de kote Bondye mete w kanpe, l ap vini. Ou mèt wè solèy la rive sou l ap vini, paske se li ki mete w kanpe la. Ou pa bezwen ap al fè demach, al antre anba vant fanmi, tcheke nimewo telefòn. Ou pa wè ou te fè yon kout fil, ou wè se yon tep ki reponn ou. Si je w te klè w ta wè ke Bondye k ap pale avè w. Bondye di w pa sou kont moun, ou sou kont li menm. Paske kantik la di, nou santi n fèb, nou pa kapab, kilès flo n ape pase, Sovè a di, li res. Enben, enben. E moun ki di li responsab la, se pa nenpòt moun, se yon pretansyon, il est responsable. E lè l responsab la, premyèman li pa gen dosye entèdi pou li. Kèlkeswa wotè dosye a, li ka ramne l. Dezyèm bagay pou adopte lè w chè pou Bondye, gen moun ou pa mache avè l. Paske gen moun ki anba kontravansyon. Gen moun se pou salye l a distans, men pa monte l nan machin ou, pa ba l adrès ou, pa ba l telefòn ou. Gen moun ki pa gen dwa rele w nan telefòn. Sa m ap di a, e pa yon pretansyon li ye non. Letènèl sanksyone Jozafa poutèt Jozafa al antre anba vant Akazya. Akazya yon nèg ki anba sanksyon, Akazya, yon nèg yo, se de kat blanch dèyè l, epi Jozafa twouve al pran nèg sa kòm kole chyen. Gen moun Bondye pa ba ou l kòm zanmi. Se ou k vle pran l, men Bondye pa ba ou l. E Bondye pa mande w pou al lakay li tou. E pandan Jozafa asosye avèk Akazya, li tèlman asosye avèk Akazya, yo melanje lajan ansanm pou fè batiman, paske yo fè vwayaj a Tasi. Letènèl voye di le pwofèt Eliezè, al di Jozafa pou mwen, sa k ba l Akazya? Di l, m remake li melanje lajan avèk Akazya pou yo fè batiman. M ap kraze batiman yo. Li fè batiman monte sou resif. Lè kòlè Bondye, paske lè w koute Bondye chè, lè l ap regle yon bagay pou w, l ap pile w. Paske w pa nenpòt moun. Bondye, li envesti nan ou. E ou te dwe respekte envestisman sa a. Ou pa t dwe fè nenpòt alyans, ou pa t dwe pran twòp nenpòt moun kòm patnè. Entèl, li sanble avè w, li fè menm klas avè w vre, men li pa ka fè wout lavi avè w. Nan Jij 13, Jij 14, Jij 16 ki pale de Samson, un homme consacré dès le ventre de sa mère. Li pa t dwe al anbake anba Filistin. Un homme consacré, un Naziréen. Ebyen, fanm sa a, l al anbake anba l la, li konstitye yon pon ant lè Filisten e Samson. Yo reyini Delila, yo di Delila, m wè w gen yon gwo nèg nan men w, nèg sa pou dega nèg sa fè, m ta renmen w pou flate l, pou l di w kote l jwenn grann fòs sa a. Gen de moun ki nan vi w se yon pyèj li ye, menm si l marye avè w. Ou wè nou toujou nan diskisyon. Ou wè nou toujou pa janm ka antann, ou wè kèk fwa se ou ki kite pou li. Enben yo voye l nan vi w menm pou vin detwi w malgre n marye.